bagay sa vrèman domine m. Epi avantyè m vin rankont avèk misye a, bon kounya la, li konnen m pa gen kòb nan men m, se li menm sèl k ap travay. Li pa ni achte manje met nan kay la, sèlman manje nan lari. Kounya mwen menm, bon, nan yon vwazinay m pa jwenn ki ta pou m de kiyè manje. E menm kay la li pa vle peye, e jan m wè misye a sou sòti li ye. M pa konn sa m dwe fè nan lavi sa ankò. Jisteman nèg la e ti fò li ye, w ap rele dèyè l pou li, l pran sa mal. Li fè yon pakèt diskisyon avè m, fè m wont sou plas la menm. Ay, antouka se lavi. Se lavi. Sa k fèt la Emi? Ou. Nèg anfòm wi menn. E ou menm la? M pa gen kontwòl ou menm non sou plas. Nou pa pale menm non baz. Ou pa anfòm menn? M pa anfòm wi menn. Bon, madanm pitit yo menm. Ou konnen. Nou la. Ah, m konnen ou pa gen monchè blofè. Monchè. Shit mesye, m santi lespri m toumante amò men. Oh shit. Sa k ta di sa man? Sa k ta di sa man? Shit man, e sa fè yo di w man, fòk ou pa fè okenn moun konfyans man. Pou sa k mwen di sa man? E pwòp frè m wi man. Pwòp frè m man, m bagay k ap pale m mal man. Shit. Wouch, sa toumante lespri m amò man. Sa vrèman toumante lespri m man. Shit man, fò men frè a te rele m man, nou ta konvèse man. Olye ke pale l al pale mal avèk zanmi man. Kyèt. Waw. Waw. Sa m ta fè la kounya la man? Sa m ta fè la man? Shit, ban m pwofite pou m ta rele Tami man. Ban m pwofite pou m ta rele Tami man, pou m ta esplike l sa k pase a man. Shit, sa toumante lespri m man. Shit, man. Wow. Mwen pran telefòn nan rapid non man. Shit. Wow. Alo man, dat m ap rele w la man. Ou sa w pa t gentan pikòp apèl la la hein. Kòman w ye boo? Depi sou ton m ap pale avè w la amour, ou gentan wè m pa twò byen manmi. Ti tou pa m pa twò byen menm amour. Ebyen ok dakò amour. Sèl sa k ap ban m pwoblèm la cheri, m ap tou esplike w kèm. Ou sonje jou lè m te rankontre a, lè m t ap pale avè w la m te sou plas lan? Ou raple w m te voye apèl la ale koz m te di w men ta sanble m wè gran frè m lan sou plas lan ap pale avèk yon moun. Epi avèk yon zanmi menn. Imajine w amour. Imajine w kèm. Mwen menm ki fin byen gentan di konsa chet, m prale menn pou m al kot bò, pou m al chita bò kot nèg yo. Kisa w konnen k pase kèm? M pase pa nan do nèg yo. Imajine w sa m kwaze Ens ap fè menn. Imajine w sa m kwaze Ens ap fè manmi. M kwaze Ens wi ap pale m mal cheri. Ens ap pale m mal. Ah! Bon m di w bagay amour ap di m sa. Bon m di w Ens ap pale mal. M wè sa m tande la de zòrèy mwen menm cheri. Ens ap pale mal. Ah la gwo diskisyon amour ou pa ka mande m sa m ta fè. Ou ta kwaze yon moun ap pale w mal ou menm ou pa ta fè diskisyon kit li te manman w. Hein? Ah m fè gran diskisyon avè l san manti. M poko janm konnen kè m poko janm konn sa m ta fè la jiskaprezan wè m ap di w sa. Bon si sa pap deranje w amour, si kòman te ou te gentan di m ou pap fè anyen lakay ou a, but si sa pap deranje w amour, mwen menm e devan lakay la m ye m ap oblije la, m prale kote nou konn abitye rankontre a, men nenpòt kèl minit lan la vin kote m ok amour, vin kote m siteplè bebe. Shit. Wi anmi, pou nou ka pale plis de sa menm, de konsènan pou mwen sa m tap fè. Paske sa pa fè m plezi ditou, ditou sa Ed fè m nan. Dakò manmi, pa gen pwoblèm kè m ale, ban m ale pou m ale tann ou cheri. Fè sa pli vit ke posib ok ma koukou. M ap tann ou ma chérie. Mwah, je t'aime manmi. Bouch mwen sou bouch ou ma chérie. M ap tann ou bebe. Ok, bye. M vin la menn, m twò la m ap tou esplike w yon bagay. Wè, sa t pase menm? Monchè, pandan m ap sòti yon kote avan yè, NC chita sou plas la. N chita sou plas la, misye wè m ap pase. Misye di m, mi m pale l. M al jwenn misye, misye di m li pran move sans. Lè m mande misye sa l genyen, misye di m konsa, se ti frè l la k ap ba l pwoblèm nan. Ti frè misye a wi. A, misye ap fè move bagay. Lè misye tonbe esplike m, la mwen menm ki konn wè ti frè a ap fè yon seri de bagay. Wè. Mwen menm m pa t pran sa pou anyen, paske m pa t konn kisa yo te genyen. Bon, se menm moman an, m tou ap esplike misye, m wè frè a avèk de fanm ap antre nan disko, menn. De fanm, menn? Misye sezi bagay sa, menn. Pil pwoblèm, menn. Enben, ti frè misye a fin pèdi nèt nan vakabon, menn. Monchè, misye, bon, m pa konn sa k ap pase misye konsa. Tèt chaje, menn. Pou misye vin nan yon peyi, menn, se gran frè a k ap fè tout bagay pou li, menn, pou misye lage konsa. Lage tèt li nan vi lib konsa, menn. Monchè, sa ban m anpil pwoblèm, wi, menn, paske sa fè m mal pou Non, sitou N son bon nèg li ye, menn. Bon nèg, menn. Bon nèg. Paske se nèg, menn, m fè anpil karyè ansanm avèk misye, menn. Monchè, m pa t janm panse si m te ka rankontre avèk misye isi a. Lè m wè misye, menn, monchè, sa vrèman etone m. Ki pwoblèm li, menn? Ya, paske misye son bon nèg li ye, menn. Monchè, sa fè tris, menn. Sa fè tris. M pa t panse sa pou ti frè misye a. Mwen menm, sa m te panse, m panse pou misye pa rele lòt moun pou di sa, menn, pou l chache aranje bagay yo avèk. Egzakteman, menn. Pou l chache aranje, donk. Paske yo toujou di konsa, rad blan. Sa w bezwen nan sè m? Men sa pa anyen, baz mwen. Se de patnè nou ye. Ki sa w vle esplike m oubyen avè m? Men sa pa anyen, baz. M ka mande w pou. Monchè, ou deja pa patnè m, se sa. Kòman sa, baz? Paske mwen menm bò sè m, m pa nan zanmitay. Men sa pa anyen, baz. Bon, frè m, sa w fè la? Ah, monchè, m kanpe la, m ap pale avèk sitwayen an la. Non, monchè. Sa li trè senp. Poukisa, baz? Non, kòm ou te di ou bezwen rekonèt li, l ap pase, li tou wè m la, ap pale avè w, m ap fè w rekonèt li. Men Ah, se youn nan ti sè w yo? Se youn nan ti sè w yo? Se youn nan ti sè m yo. Oh, yon bèl ti sè, wi. Oh. Pa di l bèl, patnè. Men poukisa, baz? Men sa pa anyen, man. Ou deja pa patnè m. Nou pa patnè ankò? Douni, silvouplè. Ale. Men sa pa anyen freo, on senp salitasyon, m pa wè sa anyen. Non, l pa sipoze di w pou l di w ou bèl. A men moun nan si l bay verite sa pa anyen freo. Ok, ok. Li pa rive jiske la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ah, Doni. Anchante. Pa kole men, sèlman. Ale sè m. Epi m ale wi, n ap rewè. Dakò, pòte w byen. Dakò. Bon, sa k ap pase w la baz? Sa k ap pase w la baz? Monchè, m pa gen anyen k ap pase m. M pa gen anyen k ap pase m. Se byen w byen avè m. Si m pa t byen avè w, ou pa t ap ka wè m gen bèl ti sè. Ah bon? An, si sè m nan ap pase la, fò w gentan bezwen ba l lamen. Men sa pa anyen, baz. Jan m fè konnen se pa t Ou jalou twòp, man. Ou jalou twòp, man. Sè m nan. Enben ok, baz, ann lèse sa. Dakò? Enben pa gen pwoblèm. Gade, se paske m te wè w, m te zanmi w. Monchè, m ap gen salitasyon avè w, men. Enben dakò, dakò, baz. Monchè, pa gen pwoblèm, baz. Pa gen pwoblèm. Anfòm. Mesye o, lavi nan mistik o, man. Kounya si m te sou yon tèt machin la, misye pa t ap janm imilye m konsa e prezans sè l la menn. Monchè sa fè m mal anpil menn. Sa fè m mal menn. Antouka, m p ap dekouraje menn, m ap pran kouraj menn. Sa Tania fè m la menn? Epa l poko janm rive menn. Ban m rele l. Amour, m gen kèlke minit m rive cheri, epa w poko janm rive. Alo cheri, men nan wout la m ye wi, m ap vini kounya, m ap rive sou ou kounya la. Ok, ok. Amour, m chita kèlke minit m ap tann ou la epi. Chita mwen, nou pap tèlman rete tou non, ann ale. Wi cheri, sa k pase menm, sa k pase pitit? Yow manmi, m touche anpil ok, ou wè m te gentan di w sa, Ernst ap pale mal, m jwenn Ernst ap pale mal. Se si e sèten, ou wè m rele w nou pap fè anpil tan la pou nou ret pale ok ma koukou. Se jis ke m gentan pran desizyon ok, ou te gentan vle pou m te vin viv avè w nenpòt jan sa ye, m ap lèse Ernst pou m vin viv avè w. Men cheri, jan nou te alèz, sa k vin pase antre nou la menm? Ou konnen se de frè nou ye, li gentan gran frè w deja. Se eseye met tèt nou ansanm pou nou viv. Se sa m ka di nou. Ou konn erè e domèn de lòm li ye ma koukou, ou konn sa trè byen. Men lè nou te alèz, Ernst se gran frè m li ye. Ou konprann pa gen pwoblèm si toutfwa m te fè yon bagay pou Ernst te blame m non. Vo mye ke a moun li ta al pale m mal menn. Antouka cheri pa mete w tris. Ou konn sa m ka di w boo? Mete tèt ou alèz pou viv ansanm avè l, li deja frè w deja sè m ok? Ou konnen m pap ba w move konsèy. Non, pa gen viv ankò cheri, pa gen viv. Ok manmi, non pa gen viv. M ap pran fason nou pral viv ansanm ok. M ap pran fason m ap vin jwenn ou ok kè. Antouka cheri, padon bebe ok. Kòm ou di nou pap pran anpil tan, ann ale. Dakò manmi. Men kalme w. Ok kè m. Waw. Ou konnen cheri li deja gran frè w. Gran frè sèt ma chérie, men kanmenm jan sitiyasyon an parèt la cheri, m ap oblije m ap resi sa wi. Men non cheri, nou pa fè sa.